Wi, alelouya. Wi, alelouya. Mande moun ki bò kote w la. Di w pa bezwen pè, w p ap ka mò avan lè w. Ou wè nan jou sa yo, nou prale wo nivo, wi, dans la foi. Bondye beni w. Èske legliz la la? Fè yon ti ranje mikwo a pou mwen, silvouplè. E gen de prensip, paske Lesenyè ban nou anpil vizyon pou Okap. E nan vizyon ke n ap resevwa depi lòt fwa pase, e nou, Bondye ap montre nou gen yon fènwa ki gentan plane sou Okap. Men Bondye di si nou lapriyè ap gen gras. Bondye beni nou. E yonn nan bagay m vle nou konprann, lè w wè moun ki ta dwe ba w sekirite pa ka ba w sekirite, ou gen yon sèl moun sou latè. Kòman yo rele? Rele Jezi de Nazarèt. E m ta renmen w konprann sa, ou menm ki vle pè, e kèlkeswa kote w ap tande m la, m vle fè w konprann apati de kounye a menm, ou bezwen fè kè w kontan. Paske plan Bondye gen sou lavi w la, li pi gran pase menm ou menm. Pou ou menm plan pou li a wi, ou pa konn pwojè sa, se Bondye ki konnen l. Bondye konn ki lè w ap mouri, konn ki jou w ap mouri, li konn kòman w ap mouri, li konn kote w ap mouri. Bondye beni legliz la. Ou wè gen nan nou la, pou sa nou pase deja, nou ta dwe mouri. Men Dye ranvwaye bagay yo. Kisa k fè sa si w konnen? Dye pa janm fè anyen pou granmesi. Lefètke w wè Bondye kraze sèkèy ane pase a, paske Bondye bezwen w pou tan sa. Bondye beni w, konn sa m vle di w pa la? Menm si w wè plan yo ap fèt, se lòm k ap panse, men sa Bondye di, se sa k ap fèt. Mande moun ki bò kote w la, di w gon je sou ou. Di w gon je k ap gade w. Mande moun ki bò kote w la, di la men de Dye sou ou. Al chache yon lòt moun di sa, di w pa bezwen pè, ou pa bezwen pè. Mande pou Bondye beni legliz isit la, o non de Jezi. Ase, Lesenyè t ap di m sa, mesaj tan an menm, aktyèlman la pou Ayiti, li pale de lafwa, li pale de espwa, de Bondye ka delivre w, Bondye ka sove w, men w bezwen gade lafwa. Bondye beni w, wi. E lefètke ou se kretyen, nou bezwen konnen nou chak la gon non, nou chak la gon fanmi, sa vle di nou chak la Bondye gon pwojè pou nou chak endistenkteman. Kisa m vle di w pa la? Jan w wè entèl echwe a, ou pa ka echwe konsa. Lapè Bondye ak legliz la wi. Jan w wè entèl te tonbe nan sa l tonbe a, entèl rele entèl, entèl se entèl, men ou menm ou gen pwòp idantite pa w. Lapè Bondye ak legliz la. Men moun ki bò kote w la di w ap reyisi o non de Jezi. Ok. Ban n ale yon ti jan rapid. E tèm revèy la nou jwenn li nan Mak chapitre 4. Alelouya. Vèsè 35 a 41. N ap pran sèlman premye vèsè a. Demen si n ap rantre dans la profondeur. M ap sèlman fè yon vèti pou la gloire de Dieu. Ce même jour, sur le soir, Jésus leur dit, passons à l'autre bord. Lapè Bondye ak legliz la. Seyè mande w pou aji, mande w pou fè gras, ke w beni legliz la, ke w fè pèp la gras, ke w ba yo espwa, fè yo konprann se ou menm k ap pwoteje yo, yo pa bezwen pè anyen o non de Jezi. Amèn. Leve men w kriye alelouya glwa. Kriye viv le sang de Jésus. E tèm lan di konsa, si se Jezi ki nan bak mwen, mwen pa pè anyen. Mande moun ki bò kote w la, di depi w gen konfyans nan Bondye, ou pa bezwen pè. Lapè Bondye avè w legliz la. Pou ki rezon ou pa bezwen pè? Paske Labib di, lafwa yon moun nan Bondye se yon remèd. Depi w kwè nan Bondye, menm si w wè bagay yo parèt difisil, di gen yon bagay li pral fè ke je poko wè, men poko touche. Leve men w kriye alelouya glwa. Men byeneme, Labib esplike nou nan Mak chapitre 4, pandan Jezi ap preche bò lanmè de Galile, Jezi pwofite pou l kapab anseye pèp la anpil bagay e li esplike istwa nonm ki t ap seme a, li pale de anpil, anpil, anpil lòt bagay. Men lè Jezi rive, li fin pale avèk foul la, kounye a la jounen ale nwit la ap avanse, Jezi pral pale avèk disip yo, li pral di yo, passons à l'autre bord. Sa, mes bien-aimés, pou ki rezon Jezi di disip yo, passons à l'autre bord? Paske gen bagay pou konnen nan Bondye, se pa pami lafoul, men se nan entimite pèsonèl avèk le Seyè. Se pa tout bagay Bondye ap di w, l ap di w nan pami lafoul, men l ap mete w apa, lè w gon tan apa pou li, l ap montre w sa yo ki kache yo, l ap devwale yo. Kisa k fè sa? Paske se yon Bondye, depi w jwenn Bondye a tout bon vre, pa gen anyen li p ap devwale w. La, Bondye ak legliz la. Il suffit ke ou fè Bondye konfyans. Youn nan bagay ki enpòtan, lefèt ke Kris pale de passons à l'autre bord, sa gen de siyifikasyon, gen plizyè aspè ladan. Espirityèlman, li gen pwòp siyifikasyon pa l. Men, li gen plizyè lòt entèpretasyon, passons à l'autre bord a. An rezime, se sortir de ta zone de confort, traverser des épreuves avec la foi. M ap gade nan le vèsè 22, Jezi gon bagay ou wè k fèt nan kannòt la ansanm avèk disip li yo, sa parèt yon ti jan biza. Pou Jezi antanke Dye, pou Jezi antanke Sovè, pou Jezi antanke Mèt, men li nan kannòt la, epi kisa k pral pase? Pral gon van ki deklannche sou kannòt la. La Bib di ak legliz la. E van an pa sèlman parèt, li pa sèlman soufle, men lam lanmò yo ajite, kisa yo fè? Menm lè Jezi nan kannòt la, dlo antre nan bak la kanmenm. Men sa te ka parèt on jan difisil, on jan dwòl, men Jezi mèt syèl la, mèt tè a, menm lè li nan kannòt la, epi dlo antre nan kannòt la kanbyenmenm. Ou ta kapab di, bon, kòman sa se fè pou Jezikri antanke Sovè e Senyè? E li menm ki di disip yo, an nou passons à l'autre bord, men kounye a pou li nan kannòt la, epi men sa k rive. Men kisa Jezi te vle fè pase? Jezi te gon leson li vle aprann disip yo. La, Bondye ak legliz la. E sa k fè, se pa tout moun ou wè k ap mache ak Bondye, menm si ou wè pwoblèm lan rive, se pa paske li pa gen Bondye pou sa. Le pli souvan, gen bagay ki rive w nan mach ou avèk Leseyè, se pa paske w te peche, la pa Bondye ak legliz la, wi. Men Dye gon bagay li vle anseye w. Paske se ojou le jou, pandan n ap mache ak Bondye, Bondye gen bagay nouvo l ap aprann nou. Men yon moun ki bò kote w la di w poko janm fin aprann lakay Bondye. E sa k fè, gen bagay ou wè k parèt konsa nan lavi w, se pa paske w pa dwat, men se yon bagay Bondye vle anseye w. E gen leson, e lè ou fin anseye w li, w ap ka konprann li, e w ap ka ede lòt moun soti nan sa yo ye a. Leve men w kriye alelouya, glwa. Men byeneme, men dlo kòmanse antre. E sa k pi rèd nan istwa a, Jezi nan kannòt la, dlo antre, disip yo enkyete, se tankou sa k ap pase nan kannòt la, Jezi, sa pa di Jezi anyen. Sa rive dèfwa nan lavi an nou. Gen pwoblèm ou ladan, dèfwa ou di, èske Bondye wè m nan sa m ye a? La pa Bondye ak legliz la. Sa Ayiti ap travèse la, mes bien-aimés. Pou jan gen legliz k ap lapriyè an Ayiti, e Bondye jwenn yo tout bon. Gen yon bann moun k ap lapriyè, Bondye jwenn yo, yo fè Bondye plezi. Men w ta poze tèt ou kesyon, pou ki rezon tout moun sa ap lapriyè, epi se tankou Bondye pa tande priyè an nou? Men moun ki bò kote w la di Bondye tande priyè w yo. Lapè Bondye ak legliz la wi. Gen bagay ki rive w nan lavi, se ou menm ki pa konnen, men gen bagay te deja planifye. Bondye sitèlman konnen sitiyasyon w ladan an, li planifye kilè w ap soti ladan, li planifye ki moun l ap met sou wout ou, li planifye tou, men kòman sa gen pou l fèt. Men moun ki bò kote w la di lavi w kontwole pa Lespri de Dye. Gen bagay ki parèt ki ta fè w pè. Men Jezi k sove, glwa, alelouya. Men Jezi k delivre. E li fin anseye foul la, li pale ak disip yo, li anseye disip yo. Men Jezi nan kannòt la, epi men van tanpèt debake nan kannòt la, e sa k pi rèd la, men dlo ap rantre nan kannòt la. Disip yo di, a non, jan nou wè bagay sa ye la, genlè Jezi, sa pa di Jezi anyen. Men ki sa k pase, mes bien-aimés? Jezi gon bagay li te vle fè pase. Jezi wè sa k ap fèt la. Li konnen sa k ap fèt la. Men Jezi gon bagay li vle aprann disip yo pou lavi. Men byeneme, lè Jezi gade, disip yo gade, yo wè Kris ap dòmi. Epi men yo gade, yo pran neye. La parole di ak legliz la, wi. Dèfwa w konn trape w nan yon sitiyasyon, pou jan w priye, jan òm de Dye priye avè w, epi lè w gade sitiyasyon an, ou wè se plonje w ap plonje, tankou w sòti nan sa w ye a. Manyen moun ki bò kote w la, di Bondye pral mete w deyò nan sa w ye a. E m vle w fè w konprann sa, mè byeneme. Gen kote Bondye sot avè w, Bondye pito kale w, li pa livre w. Ah, lapè Bondye ak legliz la. Gen kote Bondye sot avè w, li pito fè w peye pri a. Men sa li te di l ap fè la, l ap fè l kanmenm. Gen kote Bondye sot avè w, si l lage w, se trayi l trayi w. Ay. E Bondye gon bagay lakay li, nan bonte enfini li, Dye pa ka trayi. Men moun ki bò kote w la, di m gen asirans ou pa ka echwe. E sa k fè demen se menm m pral avè w wo. Bondye beni legliz la. M pral montre w lè w gen lafwa nan Bondye, bagay ki fè moun pè, ou se mache w ap mache sou yo. Ou pa janm rann tèt ou sa. Twa jèn Ebre yo, yo lage nèg yo nan dife a. Lè yo pran lage nèg yo nan founèz la, yo di menm si Bondye pa ta deside sove nou, nou p ap trayi. Ay, aklame Bondye sa non. M ta renmen w konprann nan ki nivo sèvitè yo ale, menm si Bondye pa ta deside delivre nou. Tan pou n ta trayi Bondye, nou gentan, nou pito lage nou nan dife a. Kisa k fè sa si w konnen? Mesye gon bagay yo viv ke lòm natirèl pa viv. Gon bagay lafwa yo touche. Gon, lè w fin konn Bondye, gen bagay ou wè moun ap kriye nan yo, kisa w fè? Ou menm ou mache sou yo. Men moun ki bò kote w la di san lafwa ou p ap ka rive. Men byeneme, bat, gade, bak la. Disip yo santi yo an danje. E lefètke yo an danje, yo pa konn sa pou yo fè. Yo oblije souke Jezi. E poutan, kisa Kris ap anseye yo? Anndan menm tanpèt la, Jezi ap anseye yo yon leson, l ap anseye disip yo, ki se lafwa nan Bondye. Li vle, premyèman, pou disip yo toujou gade lafwa yo nan Bondye, nan nenpòt sikonstans ki ka prezante. Paske Kris konnen levanjil la gen plizyè pakou ladan. Gen pakou w ap rive nan levanjil la, menm mari w ka pa ka konprann ou, menm madanm ou ka pa ka konprann ou, menm moun ki nan gwoup avè w ka pa ka konprann ou. Yo gen dwa di w tout vye jouman. Pandansetan, w ap fè Bondye plezi. Lè sa yo rive, si w pa gen lafwa, w ap ba sa vag. Mistè sa m pral touche avèk ou demen se vre wi. M pral montre w nan dènye tan sa, moun k ap ka preche levanjil yo, moun ki gen lafwa. Sa fè y a ce qu'on appelle l'onction sans fondement. Ou ka gen pwisans ou pa fonde. Bondye beni legliz la wi. E sa k fè pa san rezon, ou wè gen moun ki vin nan levanjil la, ou wè yo se lè yo ranpli. Aprè yon pwoblèm, yo negosye. Kisa k fè sa? Indalabasotolianabaya. Yo gen pwisans se vre, men yo pa gen fondman. Kisa k kenbe w? Se fondman ki kenbe w. Sa vle di w konn Bondye, menm si sa parèt, si se pou soufri pou Bondye, w ap soufri, men ou p ap abandone. Aklame le Seyè. Lè w fonde, ma bien-aimé, menm si latè boulvèse, lafwa w rete stab. Lè w fonde nan Jezi, menm si tout moun leve kontre ou, lafwa w rete stab. Ou wè moun ki fonde a, m pini twa moun anmède. Si te konn priye twa fwa, priye sèt fwa. Kisa k fè sa si w konnen lafwa y fonde? An dòt tèm, moun lafwa y fonde nan Jezi a, ou pa ka, li pa ka chite. Lafwa Bondye ak legliz la. Menm si w wè l ap mache la, eprèv la lou pou li, pa konn sa pou li fè. W ap pale may, l ap rete la legliz la. Gen moun menm si w choute l, lefètke se moun Bondye, lefètke lafwa y fonde, menm si w bay kout pye, bon, li pito ranje kò l chita la. Men moun ki bò kote w la, di rete la. Di menm si yo pale w mal, rete la. Menm si yo pouse w, rete la. Di sa Bondye ap fè la, se la l ap kòmanse. Aklame le Seyè. Demen se m ap envite w vini bonè. Paske m poko antre nan tèks la menm. E tèks la se yon tèks ki rich. Bondye beni nou wi. M bezwen w vini pou n ka dekòtike lapawòl ansanm. Ok, ban m fè yon ti jan rapid avèk ou. Leve men w kriye alelouya glwa. Dezyèm bagay Jezi ap anseye disip yo anndan tanpèt la, anndan pwoblèm la, anndan vag la, kisa l ap anseye yo? L ap anseye yo pou yo konnen nan tout bagay nèt se Bondye ki ka fè tout bagay. Gen bagay ou ladan, menm si w fè tout efò w kapab, pèsonèlman ou pa ka mete tèt ou deyò. Kiyès ki gen kontwòl sitiyasyon li rele Jezi? Lè lafwa w pa fonde, ma bien-aimée. Menm lè w wè moun nan sele, menm lè w wè moun nan gen pwisans anndan l, l ap prale. Li pa la pou lontan. Paske levanjil menm fò w gen apèl dabò. Bondye beni w. Moun ki gen apèl la menm si w krache sou li la, l ap rete la. Paske l konnen anndan chak bagay gon benediksyon Bondye pral devlope anndan l. Men byeneme, gen sitiyasyon ladan. Si w te gen je pou konprann sitiyasyon an, ou t ap wè se yon mirak k ap vin anndan sitiyasyon an. E sa k fè, se pa tout pwoblèm ou genyen pou w tonbe plenyen. Gen pwoblèm ou ladan, si w te gen lafwa, ou te wè, ou t ap bay Bondye glwa. Paske anndan pwoblèm sa gon sous ki pral pete. Gen desepsyon yo fò, Dye pral pran desepsyon sa, li chanje l an resepsyon. Paske gen moun Bondye sitèlman fè Bondye plezi. Depi w atake l, ou deplase Bondye kote li ye a. Manyen moun ki bò kote w la, di respekte moun Bondye mete bò kote w. Gen nivo levanjil k ap enpòtan pou anpil. Defwa, mes bien-aimés, gen sitiyasyon trape w ladan, ou doute. E m pral montre w demen se atravè lapawòl, pa gen okenn pwoblèm ki vin sou wout ou, ki vin konsa. Si w te gen je pou wè, avan pye w frape po w sou wòch la, se pa de, e pa de chita k pa fèt non. E pa de chita, gade Bondye chita, gade dosye sa pase la. Defwa konn yon moun trape nan sitiyasyon. Avan l trape nan sitiyasyon, dosye a pase nan tout katye jeneral yo nan syèl la wi. Avan sa rive vin jwenn ou. E sa k fè lè w se kretyen depi w dwat ak Bondye, ou pa bezwen pè anyen. E sa fè lè lafwa w fonde ou chante tout chante. Lè lafwa w pa fonde, ou chache chante pou chante. Nou pa gen adoratris ki pa chante, m aksepte soufrans kòmsi te dwe pa vle chante l. Bondye ba w yon bagay, w ap chanje sa yo ba w la. E pandansetan, otè a di m ap chante nan solèy, nan fènwa, nenpòt sa k rive m ap kontan. Ok, ou di w p ap chante. Nan Ayiti, jan Ayiti ye la, e pa nan solèy w ap chante? Jan Ayiti ye la, e pa nan fènwa w ap chante? Tout sa w wè nan Labib, tout gen moun pa yo. La parole de Dieu se pou pitit bon, pitit Bondye. Leve men w kriye louwe Letènèl. Kriye alelouya glwa. Men byeneme, gen sitiyasyon ladan, defwa se pa wè Bondye pa wè w. E se pa reponn li p ap reponn ou. L ap reponn ou. L ap reponn sa. Men le pli souvan, gen bagay Bondye vle fè pou ou, li fè w fè yon ti tan nan pwoblèm lan pou plizyè rezon. L ap reponn ak legliz la wi. Paske gen pwoblèm ou ladan, premye bagay pwoblèm lan pral fè lakay ou, pwoblèm lan pral ba w matirite. Pa egzanp, gen kretyen ki tèlman yon ti jan yo pa respekte moun, yo awogan, yo malelve, yo frekan, yo di moun sa yo vle, sitou si yo posede. Men kounye a, lè moun sa malad, Bondye kite maladi a parèt sou li, Bondye konnen maladi a resevwa lòd, maladi a konnen li pa ka touye w. Gen moun ki la, menm si w wè 3 kabann, li pa fouti mouri. Ah, legliz la pa konprann sa m di a. Gen moun, menm si w wè li malad, menm si w wè l ap rakle, li pa prale. Zafè Bondye li ye. Men Bondye bezwen sove l, men sè la gen kondisyon fò sanktifye. Gen moun ou wè k malad, se yon frekansite Bondye ap fè l kite. Kon Bondye fin trete karaktè li, l ap konprann moun ki bò kote l la, l ap tou kretyen yon fwa. Chak bagay ou wè w ladan, li gon leson li anseye w. Le pli souvan, pwoblèm ou ladan l la, l ap anseye w yon leson, men w pa sou aprann li. Èske legliz la la? Gen pwoblèm ou ladan, alelouya, gon bagay l ap anseye w, men w sitèlman wo, ou pa ka konprann se yon ansèyman ke l ap ba w. Gen pwoblèm ou ladan, li fòme karaktè w. Dye kite l pou yon misyon, pou yon rezon. E Dye konnen li pa ka touye w, pwoblèm an konnen li pa ka touye w. E Satan menm konnen li pa ka fè w anyen. Gen pwoblèm ou ladan, ma bien-aimée. Bondye kite w ladan pou konprann lavi pi byen. Dèfwa w jwe ak lavi yo twòp. Lè w jwe ak lavi yo konsa, Dye kite yon ti koulwa pase. Epi pou li kapab ranje vi w. Gen sitiyasyon yon moun ladan li pa chanje, li p ap janm chanje ankò menm. Gen moun ou wè jan w ye a, Bondye pral fè yon fason pou li sove l, men li p ap ranje vi l, sa k fè sa? Paske gen pwoblèm ou ladan, se yon opòtinite yo ba w pou tou aranje vi w yon fwa. Gen pwoblèm ou ladan, Bondye kite w ladan, se pou Bondye kapab pwouve w ki moun ki avèk ou, pou Bondye kapab montre w moun ki avèk ou yo, èske yo zanmi w vre? Paske gen kafou w ap travèse, si moun nan pa zanmi w, l oblije lage men w. Men Dye oblije. Men byeneme, gade, Jezi pase a lòt bò avèk disip yo. Premye rezon n ap pran aswè a, pou l ka aprann disip yo yon leson, pou l aprann disip yo pou yo toujou kwè, pou yo toujou gen lafwa, gade lafwa nan Bondye. E, men byeneme, yon lòt bagay m ap gentan touche rapid la, mwen se tè 20. M ap bat la a 25, petèt 30. Menm 30 la m ap pran pou m respekte lè avè w. Demen fò w vini bonè, E lè w vin bonè pou mèt nan lè, apre sa pou n ka antre dans la profondeur de l'enseignement. Paske m gen bann vèsè fò mwen ansanm avèk ou, ki ekstrèmman enpòtan. Kriye alelouya, glwa. Kriye vive le sang de Jésus. Kriye vive le sang de Jésus. Men byeneme, lè w wè, lè w wè se moun k ap mache ak Bondye, depi w wè ou pè souvan, ou gon pàn konvèsyon. Sa vle di, ou gon pàn fondman. Lapè Bondye ak legliz la, wi. Depi w wè anyen fè w pè, kenpòt ti nouvèl ou gentan sote. E sa pa Labib di moun yo, si moun yo gen lafwa, doulè ap chanje an jwa. E si w pa gen lafwa, w p ap ka triyonfe non. Pou w triyonfe nan mond lan, e lafwa pou w gen wi. Bondye beni w wi, amèn wi. Si w pa gen lafwa, w nan woulo wi. Ou pa wè sa demon fè nan sou Facebook? Vire tounen yo ba w mòd nouvèl wi. Si lafwa w se sou mond lan li baze, ou cho. Mwen moun ki bò kote w la di lafwa bezwen baze sou Jezi. Men byeneme, youn nan bagay ki enpòtan, depi w kretyen, ou wè ou toujou pè, ou toujou enkyete, kò w toujou sote, kisa m di, ou gon pàn fondman. E sa k fè, se banm ansèyman sa nan tan la, m kòmanse ap taye ansèyman sa tout kote nèt pou legliz la kapab gade lafwa. Youn nan bagay kretyen yo bezwen, yo bezwen kwè nan pwomès Bondye, Bondye fè nou yo. Bondye beni legliz la. Sa Bondye di yo, l ap fè yo kanmenm. Men atravè ki? Atravè lafwa. Èske legliz la la? Lè lafwa pa fonde, kenpòt ti van fè w pè. I minwi, pandan i minwi an, ou on mal rat rantre anndan, sa w tande w pa ka dòmi, somèy ou tou koupe. I 11 è di swa, on ti mal alèz ou santi. Ou rele 95 moun pou ede w lapriyè. Mak de fwa. Bondye beni legliz la wi. Lè w gen lafwa nan Bondye, mè byeneme. Menm si pwoblèm lan parèt, lafwa nan Bondye ap metrize pwoblèm lan. Youn nan estrateji m ap ba w, kenpòt sitiyasyon ki vini pou pote kò w ale, di gade pwoblèm, m gon gwosè jezi anndan m ki sitèlman gwo, menm kote m pa ka kontwole l. Gade m pa pran presyon nan men w. Fò w aplike lafwa. Les deux caractéristiques de la foi, lafwa pale avèk presizyon. Sa w di a kwè l, enpi l ap fèt, l ap vini. Fò w kwè. Pi gwo pwoblèm nou gen legliz yo, n ap chante, men nou pa kwè. Ou ranpli nan kantik la, ou ranpli nan ansèyman an, men o pwen de vi pratik ou fè zewo, ou pa pratike. E kounye a la, pou pawòl la ka sèvi w, lapawòl sèvi. Kiyès moun lapawòl sèvi? Lapawòl sèvi moun ki mete l an aplikasyon. Ou pa janm poze tèt ou kesyon? Ayiti di, Ayiti dwòl. Tout moun Bondye rele yo, menm lè peyi a difisil, yo manje, yo bwè, yo fonksyone. Ou pa, kòman w fè viv? Kòman w fè abiye? Kòman w fè manje? Kòman w fè chanje rad? Leve men w anlè, di m gon men. Ou pa janm poze tèt ou kesyon sa. Sa yo se yon siy ki moutre Bondye p ap trayi w vre non. E si l t ap lage w, l t ap lage w deja wi. Leve men w anlè, di Seyè w twò fidèl ou p ap trayi m. Lè w renmen pè a, ma bien-aimé, ou gon pàn fondman. Sa vle di, lafwa w manke fonde nan levanjil la vre, ou manke gon fondman an Jezi Kris. Paske, otomatikman, yon moun konvèti, l aksepte Kris. Wayòm Bondye dwe w sekirite. 24 sou 24. E pa nan sèl domèn non, nan tout domèn. Sa vle di, kisa sa vle di? Sa vle di sa w vle di a. Gade, maladi a p ap ka tonbe sou w kenpòt kòman. Lapè Bondye ak legliz la wi. Pa tande? Bondye di nan pawòl li, li di, gade, moun k ap mache avè nou, moun k ap mache avè Bondye, kisa k pase? Se Dye k pran swen yo, se Dye k pwoteje yo. Gade, mè byeneme, ou pa bezwen pè mechan, tande? Gade, sa k fè w pa bezwen pè mechan an? Paske Bondye kontwole mechan an deja. Mechan an manje manje Bondye, bwè dlo Bondye. Li mete rad Bondye. L ap fonksyone sou tè Bondye. Se souf Bondye k fè mechan an ap fonksyone. Enben, Bondye sa se li w ap sèvi, ou pa bezwen pè anyen. N ap tèmine avèk ou lè 25. Kanpe m deklare sou lavi yo a la glwa de Dye. M ap voye ale demen se vini bonè. Paske nou gen bann bagay la pou nou ansanm. Trè enpòtan. Leve men w anlè, di o non de Jezi. Depi se dyab, depi se anemi ki soti pou fè m pè, mwen deklare kounye a menm, ou pèdi batay. Men sa pawòl Bondye di. Bondye ba òm de Dye yo lajwa. Tristès pa gen plas. Tristès ou bay maladi. Tristès ou bay maladi. Lajwa bay lasante. Lajwa bay lasante. Tristès ou bay povrete. Tristès ou bay povrete. Lajwa bay abondans. Lajwa bay abondans. Di apati de kounye a menm. Apati de kounye a menm. Mwen aktive lafwa. Mwen aktive lafwa. O non de Jezi. O non de Jezi. Ke tout lapè. Ke tout lapè. Ki t ap travèse m. Ki t ap travèse m. Apati de aswè a. Apati de aswè a. O non de Jezi. O non de Jezi. Ke lapè sa a. Ke lapè sa a. Ke l chanje an jwa. Ke l chanje an jwa. Apati de kounye a menm. Apati de kounye a menm. Lapè Jezi bay la. Lapè Jezi te anndan. Aji nan mwen. Aji nan mwen. O non de Jezi. O non de Jezi. Deklare sou lavi w, ou pa dwe pè, o non de Jezi. Ke tout espri lapè soti sou ou, o non de Jezi. Amèn. Bondye beni w. Mache avèk san Jezi anndan w, kwè, menm Bondye ki rele w la, li fidèl e jis pou li delivre w. E m pral montre w atravè lapawòl, n ap wè pa gen okenn rezon menm pou yon kretyen pè. Nou pral wè sa, wi. Demen si Dye vle. Ok. Leve men w anlè pou resevwa le mot de bénédiction. À celui qui nous aime et qui nous a délivrés de notre péché par son sang et qui a fait de nous un royaume de sacrificateurs pour Dieu son Père. À lui seul soit la gloire, l'honneur, la magnificence aux siècles des siècles. Amen. M deklare se pou lapè de Jezi kapab rete anndan w, menm lè w rive lakay ou, tout kote w pase menm, fò w konnen ou gen les anges de Dieu k akonpanye w, ou pa bezwen pè anyen. Mwen moun ki bò kote w la pandan w ap prale di ou pa bezwen pè, ou pa bezwen pè. Homme de Dieu, ou pa bezwen pè. Alelouya, ou pa.